Kè tout moun kontan nan moun k ap viv nan Etazini yo. Nou konnen gen anpil imigran k ap viv nan Etazini. Ebyen, jounen jodi a nou konnen gen anpil nan imigran sa yo, kè yo kontan, ke yo pa t janm panse si sa te kapab rive fèt. Ebyen, pandan jounen jodi a sa rive fèt, nou konnen gen yon sikonstans de TPS k ap fè aktyalite nan peyi Etazini. Ebyen, nan afeksyon de TPS sa te mete anpil bouch boude, te bay anpil pwoblèm. Ebyen, nou pral esplike w. Bonjou, bonswa. Sa depan de lè nou pral gade videyo sa, byenveni sou chanèl la. Nou, jodi a nou vin avèk yon nouvo videyo pou ou sou chanèl la. Pa bliye zanmi m, ou menm. Si w potko abòne avèk chanèl la, nou envite w fè sa kounye a. Epi pa bliye pataje l avèk zanmi w yo, like, kite yon kòmantè pou nou, se yon fason pou nou kapab ede nou nan sa n ap fè a. Ebyen, anpil moun konnen afeksyon TPS Etazini se yon bagay ki t ap bay anpil pwoblèm, paske nou konnen Prezidan eta ameriken li menm li te deside pou l te kapab mete depòtasyon, li pa t deside pou l te renouvle TPS pou okenn imigran ki ta viv nan Etazini. Ebyen, nou konnen jou ki te 7 desanm nan la, ebyen, yo te vin pran yon desizyon pou yo te kapab renouvle TPS tout moun k ap viv nan Etazini ki se tout imigran ki potko gen dokiman. Ebyen, kisa k vin rive pase? Nou konnen gen 400 mil imigran k ap viv nan Etazini, ebyen, yo vin pran yon desizyon la pou yo kapab renouvle TPS moun sa yo pandan 9 mwa. Paske nou konnen TPS moun sa yo te genyen, yo te gen yon renouvlasyon ki t ap dire pou 2021 la, ki te nan janvye a la, demen si Dye ve, pa egzanp, paske nou mèt di w se demen, demen si Dye ve, paske nou nan mwa desanm. Ebyen, yo gentan vin pran desizyon sa la pou yo kapab renouvle TPS tout etranje sa yo. Paske nou konnen se yon bon bagay, paske lè w ap viv nan yon peyi, ou pa gen papye, ou inegal, ebyen, kè w sou biskèt, e sitou pou gran peyi sa yo, se peyi, kòmsi m ta di w, e yo pa jwe avèk sa ki rele imigrasyon lakay yo, paske se yon peyi sa yo, yo pa bay imigran oken valè, paske nenpòt ti bagay ou tande se depòtasyon. Ebyen, pliske yo vin avèk desizyon sa a, nou konnen gen anpil moun kè yo kontan la, paske yo p ap depòte yo nan moman sa a, ankese gen 9 mwa devan yo la pou yo kapab regle tout pwosesis yo, si gen yon pwolonjman ankò pou yo kapab kontinye avèk TPS yo. Ebyen, gen anpil moun tou ki pa kontan, ki fache, paske yo di konsa, yo gen anpil tan y ap viv la, lè afeksyon TPS la bay pwoblèm, l ap bay pwoblèm chak jou, bagay sa yo. Ebyen, ki pwoblèm TPS la bay vrèman? Lè yon kote ou pa gen yon papye pèmanan, ebyen li enpe difisil, li konplike. Paske ou pa konnen ki desizyon ki ka vin arive pran nan demen, pou yo ta di w, a ben, nou pa deside pwolonje TPS sa a ankò, ebyen n ap depòte tout moun lakay yo. Ebyen, se menm jan yo te fè oparavan. Dèske yo te fè oparavan, ebyen nou konnen Donald Trump li menm li te gentan mete, e te di l p ap renouvle TPS. Ebyen te gen anpil vant mare, te gen anpil doulè, anpil sezisman, e te gen anpil sezisman, tout moun kè yo t ap sote, ebyen moun sa yo menm, yo te vin kouri pran yon desizyon, ebyen yo te vini pwolonje TPS sa yo ata janvye 2021. Ebyen kounye la, moun sa yo ankò, yo vin genyen 9 mwa pwolongasyon sou TPS yo. Ebyen, paske nou konnen peyi Etazini li menm se yon kote ki ofri anpil, depi w ladan l, se p ap menm bagay, paske gen anpil moun k ap pase mizè nan kèk ti peyi, men sa vle di ke nan Etazini an, li vrèman, vrèman, vrèman konplike, paske nou konnen peyi grand pisans sa yo, yo p ap fasil ba ou sa ki rele rezidans lan lakay yo fasil. Paske nou konnen kòman bagay yo ye, bagay yo vrèman, vrèman konplike, e sitou si peyi nou te bon, se pa ka vwazen nou t ap ye, se pa ka lòt moun nou ta prale, sa vle di ke nou t ap oblije rete nan peyi nou, dèske nou pa gen nou gouvènman, sa vle di ke tout gouvènman, tout moun ki gen yo, se pòch pa yo, yo vin plen. Ebyen, nan jounen sa a, nou konnen, ebyen, paske dèske prezidan sa a, li vin arive pran desizyon sa a pou l kapab renouvle TPS moun yo, sa vle di ke nou wè se yon bon nouvèl pou tout imigran k ap viv nan Etazini. Pami imigran sa yo, m kwè gen 150 mil Ayisyen ladan l ki gen pou yo renouvle TPS yo. Paske nou konnen Etazini an, li benyen anpil imigran ladan l, mezanmi, epi nou konnen peyi sa yo tou se peyi tèt chaje ke yo ye. Dèske se peyi tèt chaje ke yo ye, donk sa vle di ke yo vin pa vle renouvle tout bagay yo an kou. Donk, sa vle di, li vin enpe konplike pou yo menm. Paske anpil moun pa kontan. Anpil moun pa kontan vrèman. W a regle w. Si ou menm w ap viv nan yon peyi, donk ou rive, ou wè w pa gen dokiman pou viv, sa vrèman konplike. Kòman w pral travay, kòman w pral manje, kòman w pral fè pou pran lari, donk w ap mache, kè w ap sote, ou pa konnen ki lè yo kapab mete men sou ou, epi pou yo di w konsa, ou nan depòtasyon. E lè w tande bagay sa yo, mezanmi, se yon bagay ki vrèman konplike, vrèman. Epi lè w gade pou w wè ou te nan peyi w, ou t ap byen pase, malgre ou pa t ap byen pase, paske pa gon moun ki nan peyi etranje vrèman k ap byen pase, men ou te gade li te amelyore ke kote peyi pa w la ki se Ayiti, lè sa gen yon diferans antre nan peyi sa yo. Ebyen jounen jodi a, pliske nou konnen, e prezidan li menm li gentan pran desizyon pou l kapab pwolonje tps yo pou 9 mwa, ebyen nou konnen pa gen anyen Bondye pa ka fè tou, sa vle di ke menm jan l pran desizyon an konsa tou, li ka leve yon gran maten, li deside l di l ap bay tout moun rezidans. Ebyen, si l vin bay moun tout rezidans, lè sa la kapab yon amelyorasyon pou tout moun, epi lè sa kè nou ap viv an poze. Ebyen mezanmi, zanmi m yo, se ti videyo sa nou te pote pou ou, paske pa bliye branche avèk chanèl nou an, pa bliye abòne ansanm avèk chanèl nou an. Tout ti enfòmasyon ke nou genyen, nou konnen fòk nou pataje l ansanm avè w, paske se pou sa nou la, nou menm se enfòmasyon ke nou pote pou tout zanmi, tout fanatik nou yo. Ebyen, pa bliye, avan w ale, lè w te fin gade ti videyo a, pa bliye pataje l, pa bliye kite yon kòmantè pou nou, epi pa bliye abòne avèk chanèl la, nenpòt ti enfòmasyon nou genyen, n ap pote l pou ou zanmi. Se te yon plezi pou n te ansanm avè w jounen jodi a, a la pwochèn.